Se tout sachè yo n ap montre w la. W a fè, w a pataje l pou nou ansanm avèk gwoup la. M te fè l deja, men tout pa ale. Nou nan 55 sachè la. N ap travay. Nou jwenn èd Maximus avèk pitit li Chachou, mwen Kalil, Ginette. Nou tout la. Men sak yo kote nou mete yo. Ok, mwen tande. Ki enpresyon w de sa ki fèt jodi a? Sa w panse de sa ki fèt jodi a la? Avèk timoun Laviktwa yo? Enben, sa m panse ki fèt, e jodi a, yo di konsa, kòmansman, pito m ap jwenn chak jou, m jwenn. Wi. Sou sa ki fèt la, ki enpresyon ke w genyen de sa ki fèt la jodi a? Enfòmasyon yo pi dwe devlòpman paske moun yo panse, pitit Laviktwa panse sèvi pèp. Pèp, pèp, la peyizan, wi. Ou santi w satisfè de sa ki pase la? Wi, m santi m satisfè. Satisfè nan ki sans? Èske, nan ki sans? Kòman? Wi, paske pa t gen moun ki te konn fè sa. Pa gen moun ki te konn fè sa avan nou, paske pitit Laviktwa panse fè anpil bagay pou pèp Dayiti. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Men ou menm tou, kisa w panse? Kisa w panse de sa ki fèt la? Mwen panse sa k fèt la se yon bèl jès, paske le pli souvan ou pa jwenn moun ki lòt kote ap panse avèk lakay. Pafwa moun nan rive depi l fin gentan gen tout sa l gen bezwen. Di al pa panse ak moun ki dèyè. Men mwen wè vrèman pitit Laviktwa ap fè yon bèl bagay e m swete n ap ede yo priye pou yo ka fè pi bèl bagay. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil tout moun yo. N a toujou pale. Sa w panse? Ou pa panse w tou? Nou pale. Sa w panse? Sa w panse? Mwen trè kontan anpil pou ti jès la ki fèt la, paske nou panse avè n anpil, paske e pa tout moun ki panse avè nou konsa. M santi m kontan, m ap priye pou sa, pou l ka vin pi plis toujou. Pou l pa rete. Nou p ap kanpe nan wout la. Mèsi anpil tout moun. Mèsi anpil.